Mafya, bòdi an rèd pita, wi, man. Oh, byen, anpil frè. Ayiti la. Pita m prale. Rèd, rèd. Yo, an pasan, papa, m pa gen kontwòl ti bouch yo nan zòn nan, non, men. Genlè lekòl la kouvè a, men. Se sa mwen, m pa gen kontwòl yo nan street menm, menm, menm. Enben, sa k pase, sa n ap fè? Sa w konnen, papa? Gon ti dam ki rele Dina. Pa gon nèg k al koze a manzè pou l pa fè l wont, non, papa. Kòman sa l ap fè l wont lan, menm? Pa gen bagay konsa, monchè. Nou pa ti dam anlè a sexy an? Ya, sexy a menm. L poko jwenn avè m, baz. Oh, ban m di w, bon. La, ou konn kijan m fonksyone deja. Kote m ka koze pou tèt mwen m pa bon, depi e pou nèg m pa ka pa bon, frè. M ta renmen wè sa. Yo, sa k pase? Èske w enterese? Ou renmen fanm nan tout bon? M renmen fanm nan menm. Menm. Konnen m pa koze pou granmesi? Oh, oh. M ap voye w al koze a manzè mwen. Manzè menm. Ya. Demwazèl, kanpe m pale w, silvouplè. Salut. Kijan w ye? M anfòm, wi. A vrè di w, m panse w ka estime sa dwòl si m kanpe w sou wout ou. Se jenòm sa w ap gade a. Se vrèman apresye sou katye a, men li estime kòmsi li di m depi yon moun vin pale avè l, li toujou fò, li toujou fè l wont. Poukisa? Li di misye vrèman apresye w, men li pa vle vin pale avè w kòmsi pou pa fè l wont. Se sa k fè mwen li chwazi di pou m vin pale avè w pou li. E non pa gen ki fè w vin pran wont lan pou li? Oh! Oh!